Anfèt, se Ban m Ray yon fwa ankò ki antre lakay ou. E jodi a nou nan Avenida Reforma. Reforma se yonn nan avni ki pi enteresan nan kapital la. Donk jodi a nou avèk yon zanmi, yon zanmi ayisyen, nou konn jan bagay la ye deja, nou konn dinamik lan. Pale avè nou, di pèp la kòman w rele, nèg ki kote w Ayiti, konbyen tan w gen pa bò isi a? E nou anfòm, non pa m se Vicente Forestal, donk jan w konnen l. Donk nou menm nou soti nan Grandans, espesyalman nan yon zòn ki rele Dam Mari. Donk paradi dè pwovens lan. Nèg Dam Mari. Yeah, egzakteman. Nèg nan sid, alò se premye fwa nou gen yon nèg nan sid e nan eksperyans lan avèk nou. Kòman sa ye, konbyen tan ou gen Meksik, kòman w ap viv pa bò isi a? Donk pou m byen di w nou gen 13 an nan peyi a. 13 an? Donk, yeah. Oh, ou fin meksiken? Ah non, mon bagay. 13 an gen depi n ap viv pa bò isit. E, donk nou te vin etidye. Ok. Donk nou gen yon lisans nan edikasyon, epi nou gen yon diplòm nan lang etranjè. Donk, n ap viv, donk nou renmen peyi a, donk nou deside rete ladan l pou n viv, pou n fè vi nou. E nan kisa w travay pa bò isi a, e apre, w ap envite moun yo konnen kisa ki fè ou menm ou pa travèse deja? Donk, nan kisa nou travay apre lè nou te fini etid inivèsitè nou? Donk, nou te travay nan inivèsite kòm pwofesè. Donk, nou te fè kou ki se donk pwogramasyon pou pwofesè yo. Epi, apre nou te fè yon ti tan travay kòm pwofesè, kounye a, n ap travay nan Nasyonzini, nou gen 4 an. Donk, nou te nan Comar Tapachula kòm entèprèt. E kounye a la, nou nan OIM, ki se toujou Nasyonzini an. Donk, nan kontakte imigran yo, kontakte jèn yo, donk pou nou konnen ki bezwen, ki nesesite yo pa bò isit. Donk, se sa n ap fè pa bò isit. Ki ane w vin la? Nou vini an novanm 2011. Ok, novanm 2011. Lè w te rive an novanm 2011, pa t gen tout vag ayisyen sa yo ki te la, e non plis, pa t gen tout imigran sa yo k ap kite Meksik pou y al Etazini. Men ou menm ou la, ou pèsiste, sa k pase menm? Sa k fè ou poko travèse oubyen sa k fè ou pa travèse? E, an nou di, Etazini an, pa egzanp, nou te vin fè, nou te vin nan inivèsite a, donk nou te plis vize rete tèmine etid la. Pase nan moman sa a, e pa t gen anpil Ayisyen dabò, e pa t anpil Ayisyen, prèske m pa t konn wè Ayisyen pa bò isit. Donk, lè n ap mache nan lari, donk, se tout yon atis. Donk, fè foto, siyen, dèfwa m konn ap pase yon kote, m jis oblije pase yon lòt kote, paske m konnen depi m pase nan zòn sa, yo pral mande m fè foto, yo pral sesi. Meksiken an pa t abitye avèk kantite nwa sa ki pa bò isit. Kounye a m vin twouve, pou jan m tande y ap plenyen de Etazini, kijan to rasis la ye, kijan moun yo ap soufri, m di omwen, donk nou prete, bon lè sa a, m mèt di w travèse pou ale Etazini, fwontyè te lib. Fwontyè te lib, pa mande Bondye si yon Ayisyen te parèt oubyen yon lòt nasyon tankou Afriken menm, se te ouvè ale. Donk lè sa a, bon, m pa, okòmansman, pou jan m tande yo pale de Etazini, donk m te fè tout lide pou m te ale, men lè m vin wè akèy ke m jwenn pa bò isit, donk, Stabilite ke w vin genyen pwofesyonèl, pou kounye a la, stabilite pwofesyonèl nou, zanmi nou, kontak nou, donk nou oblije, nou stab. Ki konsèy ou ka bay yon jèn ki isi a, ki Meksik, k ap tann lè a, ki pa soti, ki pa ale kenn kote? Paske ou menm, apre 13 an, m sipoze w konn yon pakèt kote, non? Egzakteman. Pa bò isi a. Men ki konsèy ou ka bay yon moun, ki sa l ka fè an atandan ke l ap tann lè a pou l pase? Oubyen èske gen posibilite pou viv isi a? Ben, konsèy nou ka bay yon moun, donk, k ap tann lè a, lè l poko tonbe, CBP One oubyen kèlkeswa sa l ye a. Donk, konsèy m toujou ba yo, dabò, kòm yon nèg ki t ap travay nan Comar, m te entèprèt yo, donk, fè entèvyou pou yo. Donk, m te toujou di, dabò, donk, chèche gen rezidans lan. Rezidans Meksik, li fasil pou jwenn. Donk, li pa difisil. Pase pou pi devan ou pa konnen ki kontravansyon oubyen ki sa k ka pase. Donk, nan peyi kote ou prale a, lè sa ou gen yon lòt peyi kote ke ou ka vini. Epi pa bò isit la tou, moun yo, ou ka entegre nan nenpòt bagay. Donk, pa rete chita lakay, nou ka mache, donk, chèche kontak, travay. Bagay ki pi enpòtan tou, gen òganizasyon ki rele ACNUR, ki bay moun yo kou espanyòl gratwit, ki ba yo pwofesyon gratwit. Sa vle di, omwen ann atandan aprann espanyòl la. Egzakteman. Ann atandan 1 an, gen kou 4 mwa, gen kou 6 mwa. Avèk kou sa ou aprann Meksik la, lè ou rive Etazini ou ka travay sou li nòmal. E si ou pale espanyòl, ou rive Etazini, donk ou pa bezwen, m pa di ou pa bat tèt ou pou pale anglè, men avèk sèl espanyòl la, w ap ka travay w ap alèz. Donk, m mèt di w se youn nan dezyèm lang Etazini genyen kounye a, ki se espanyòl la. Donk sa vle di tout sa se avantaj ke yo mete pou moun yo. Donk jis pou yo ka travay, m mande yo, m di yo, donk jis pwofite, pwofite moman sa yo. De ti moman y ap fè. Egzakteman. Bon, alò, jodi a se yon ti trip a bisiklèt nan Reforma. Nou pral gade kisa ki gen nan Avenida Reforma epi ann avanse. Nou toujou nan ti vire won nan Reforma e kounye a la nou devan Torre Caballito. Torre Caballito se yon torre ki inogire plizoumwen an 1992. Ki fonksyon l? Jan nou wè l la, se respiratè vil la. Sa vle di tout drenaj yo, tout drenaj sanitè yo, yo konekte pa anba epi ki pèmèt ke odè vil la li soti egzakteman la. E sa, se yon bagay ki vrèman enteresan paske ou pa menm wè sa, li alafwa dekoratif, li alafwa atraktif. Kòman? Nou toujou sou Reforma a, nou nan won pwen sa a kote nou wè plizyè foto. Donk fòk nou di ke estrikti sa ke yo mete la jeneralman se yon estrikti yo mete pou pwoteje e moniman istorik yo ki nan zòn nan. Paske jeneralman lè gen manifestasyon, moun yo gen tandans mache ansanm avèk spray, yo fè grafiti sou stati yo. E aprè, se leta ki pou netwaye, donk sa toujou bay de ti pwoblèm. Pati sa li vrèman enteresan paske jis avan, avan nou wè pye bwa sa ki nan mitan la, se te yon pye palmis ki te la. Donk pye palmis lan te vin gen yon plè ki tonbe sou li, donk li vin mouri. Apre sa yo ranplase l pa pye bwa sa ke n ap gade la. Pa dèyè nou la, n ap gade edifis sa ki dèyè a, se Bolsa de Valores Mexicana. Kounye a nou retwouve nou devan moniman istorik Cuitlahuac. Moniman sa te fèt sou gouvènman Porfirio Diaz an 1877. Se te pou kapab komemore anperè ki rele Cuauhtémoc lan avèk lòt sòlda ki te patisipe pou te defann patri Meksik la. Men, pi devan nou pral retwouve plis moniman istorik toujou. Sa, sa, genlè sa gate pè. Kounye a nou retwouve nou kote ki gen yon senbòl anblematik de Meksik. Se youn nan senbòl ki pi enpòtan anpil nan Meksik. Li te konstwi an 1910. Ángel de la Independencia se petèt estati ki pi anblematik nan tout peyi Meksik. Se yon estati ki fèt an bwonz, li gen yon kouch lò sou li. Li mezire 6 mèt 70 e li peze 7 tòn. Nan men dwat li, li gen yon kouwòn, e nan men goch li, li gen yon chèn ki kase, ki senbolize lafen rejim kolonyal espanyòl la apre 3 syèk. Nou toujou sou Reforma a, kote ke nou t ap eksplike nou, oubyen rakonte nou, di nou, donk, mezon ki gen plis enpòtans pa bò isit. Pa egzanp, nan youn nan mezon sa yo nou genyen, se anbasad Etazini ki nan Meksik. Donk, dayè nou konnen enpòtans anbasad pa bò isit. Donk, si toutfwa nou ta bezwen mande viza nou, donk, fò nou di sa. Donk, gen plizyè konsil pa bò isit, prèske nan chak gran vil yo genyen, men, donk, nou gen anbasad prensipal la, donk, ki se Meksik. Bon, se youn nan anbasad, pa egzanp, nan tan yo te konstwi l la, an 1964, padon. Donk, se sou anbasadè a, lè sa a, li te rele Thomas Mann. Donk, se dezyèm anbasad nan mond lan ki te pi gwo lè yo te konstwi l la, nan tan sa a. Si toutfwa ke nou ta bezwen pa bò isi, vin pran viza, donk vin fè demann viza, ou menm ki gen ti tan pa bò isi, depi w gen yon bon travay nan men w, donk ou ka pwouve ke, donk, ou bezwen ale Etazini, donk pou al fè vizit, pou al fè, donk, kèlke lòt bagay ke ou gen bezwen. Donk pa gen okenn pwoblèm, donk nou ka vini la, sou menm Reforma, se youn nan edifis ki pi enpòtan, donk pa bliye. Nou toujou sou Reforma a, nou gen yonn nan moniman ki pi enteresan sou Reforma a. Se Diana, prensès Diana avèk flèch la. Donk, lè n gade nan moniman an, nou p ap wè flèch la. Men ou menm ki kirye, yon bagay ki trè enteresan ke m pral montre w, vin dekouvri avè m kote flèch la ye. Nou anfas Cinépolis la, ki vrèman anfas Diana a, e gad jisteman nan kolòn sa a. Jisteman nan kolòn sa a kote antre Cinépolis la ye a, se la n ap wè flèch Diana a. Ok? E si n gade, se vrèman menm ang ansanm avèk ang estati a. Donk, se yon done ki vrèman enteresan, anpil moun pa t konnen l, men nou pwofite pou nou fè ou menm k ap swiv Ban Mouray, ou dekouvri sa avèk nou. Pakou an la, men kote li mennen nou, nou rive devan mize Bellas Artes, se yon gran mize trè istorik isi an, ki nan sant vil lan. Palacio Bellas Artes. Palacio Bellas Artes. Anplis de sa, se youn nan moniman ki pi enpòtan nan Meksik nan kesyon de ar. E yon pakèt gran èv la andedan. Men nan pwochen epizòd la, nou gen pou n vizite tout sant istorik lan, pou n kapab konnen kisa ki gen ladan, epi istwa ki gen nan sant istorik lan. Kòman eksperyans lan te avè w? Kòman te sa? Ti mesye, ban m on ray yo. Nou konn kijan ba yo deja, nou konn chit deja. Donk jodi a la nèg yo ban m on ray, konprann? Bisiklèt, konprann? Epi nou nan sant istorik la. Bon, eksperyans lan te bon. M panse ke yon pwochèn fwa, n ap gen plis bagay pou n pote pou moun yo, sitou pou Ayisyen, pou imigran yo k avè nou, e bò isit lan, pou yo konnen pafwa kote pou yo vin distrè yo, pase nan sant lan, retire strès lakay yo pandan y ap tann CBP One, epi pale byen de vil la, paske gen kote pou yo chill. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Ah, monchè. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay, bon bagay li ye. Bon bagay. Pa gen danje nou la. Ebyen, Salud Paul, ban m on ray. Salud.